pran lari a la. Dans un quart de mile, tournez droit, continuez tout droit Nou pral Palm Bay, bebe. Nou pral Palm Bay, kisa nou pral fè? Nou pral pase tès pou lisans. Ok. Nou pral pran, nou te gen youn deja. Nou pral pran lòt la. Rèd, rèd, rèd mèt la. Rèd, rèd, rèd mèt la. Sa k fè w granmoun nan lari a. Talè la ou tande m jwenn yon djòb la m al fè delivery. Livreri? Delivery. Delivery. Epi m pa ka al fè l poutèt lisans. Al fè livrezon. M pral fè livrezon. Lè nou wè m devan pòt lakay nou vin fè livrezon, nou mèt filme m wi. M ap avè w rèd rèd tou. N ap di, men Nini wi mezanmi, men Nini k pote bagay sa ban mwen wi, travay li ye. Tankou m wè gon patnè bebe, yon atis li ye, atis la fè reparasyon nan pisin kan yon moun, e li ap pele kòmsi tè yo pou ranje yo, yo tonbe pale l mal. Non, se travay li ye. Bagay sa ka fè yon ekip atis kokobe nan peyi sa. Mwen menm pa gen moun k ap kokobe m. Pyès moun pa ka kokobe m, yon vye komik mwen ye, Nini mond lan m ye, mwen menm. Bagay sa ap fè moun yo kokobe, paske gen anpil ayisyen yo panse se chita nan biwo sèlman travay. Tout travay se travay mezanmi, travay se libète. De kòb pa janm goumen. De kòb pa janm goumen. Ou wè zèb sa la, si y ap peye m byen, yo di Kalezo, sekle zèb sa la. Pa sekle, m ap pot ti dlo ba ou, ti manje. Lontan ou wè m Sa n gen pou nou pa fè l la, e pa touche n ap touche pou li. Ebyen, E pa gratis n ap fè l. E moun ki gen rèv ki travay di. Of course. Pou valè bagay nou gen pou nou fè, pou nou reyalize, fòk nou travay di. Ou vin nan yon peyi, tankou nou menm nou fèk vini. Nou pa t al aprann resepsyonis, nou pa nan bagay doktè. Kòman pou m ta vle fè kou m vini se nan yon gwo djòb m te expect m ap vini. Ou kòmanse nan yon ti djòb. Kòmanse ba pou monte. Pandan m ap fè ti travay la. Epi m pral lekòl pou m aprann yon gwo bagay. Anpil moun konn pran so. Ou pa wè lè zwazo a ap vole e bese l bese. Èske w janm wè zwazo a moute pou l vole? W ap wè l bese li vole. Ou wè gen kote w rive, gen kote w rive, ou ka moute. Men gen kote w rive, ou desann ou, ou pran ekilib ou. Mwen menm m toujou di sa. M ka fè tout djòb. Pandan ou wè Kalezo ap fè djòb sa, w ap minimize, w ap minimize djòb la. Pi devan, aprè 2 zan, w ap di, kèt, kòman Kalezo fè gen bagay sa yo? Lè sa y ap di w nan djab. Bon, yo poko ap di m nan djab la non. Ou wè yo di m nan djab, m vann nanm mwen, nou poko janm wè sa. Anyen. Nou poko anyen la toujou. Ti machin sa, ki moun yo ap pale pou li, oh Kalezo vann nanm ni l achte l. Bon, e lè yo wè m gen 5 biznis, m gen plizyè kay. Lè sa nou pral jwenn kote pou n pale. Nou pral jwenn sa pou nou di. Men sa k rive, bebe. Anpil Ayisyen minimize moun. Paske yo di, kote Kalezo, kote Kalezo la ki gen sa. Nou pa ka di sa, mezanmi. Tout moun se moun. Tout moun pa menm. Se yon manman ki te pouse Kalezo. Se yon manman ki te ba l edikasyon. Se yon, ou wè sa m di nou, kòmsi panse l gen anndan tèt li, se Letènèl ki ba li l. Granmèt la. Sispann minimize l. Ok, sispann mezanmi. Lè manman l ap gade jan de kòmantè sa yo mezanmi, kòman l ap santi l? Nenpòt moun li ye a, nou pa sipoze minimize moun nan. Pa minimize moun, paske nou tout se moun, nou se frè, nou se sè mezanmi. Pa eseye fè sa. Èske m ka wè pitit yon moun al redi, li redi pouse fè pitit li, epi pou m annik parèt m di, bon sa sa, kote sa? Non, se moun nou ye, nou pa ka ap trete moun parèy nou de sa, sa sa. Sa pa fè sans. Wi, Kalezo merite yon fanm tankou m. Yes. M merite yon fanm pou Kalezo. Kalezo merite yon, yeah, yon fanm tankou m. M byen di bagay la? Yeah. Kòmsi m santi m confuse nan sa m ap di a. Kalezo merite yon fanm tankou m. Yon fanm tankou m. Yes, Kalezo merite yon nèg. Yon nèg tankou Kalezo. Wi. Bon, n ap konprann sa m vle di a. M yon ti jan flou ladan l. E, bebe. Ok. Ann di Angolen fèt pou lòt. Bebe. Paske m santi m alèz avè l. Ou wè la, kite lòm desann ou, Bondye ap leve w. Klè. M santi m alèz avè l, mwen renmen l. Gen yon bagay m ap di yon, m ap di moun yo. Bondye beni tout kalite moun. Ou pa bezwen ap sèvi Bondye pou Bondye beni w. Depi Bondye gen plan pou l beni w, l ap beni w. W ap wè e lapli tonbe nan jaden tout moun. Menm moun k ap tiye moun, lapli tonbe nan jaden yo. E Bondye te gen dwa di, a, Bondye gen pouvwa. Li te ka, li ka fè lapli pa tonbe nan pati mechan. Men Bondye fè lapli tonbe nan jaden tout moun. Menm moun k ap tiye moun nan, Bondye konn beni l wi. Bondye konn beni l. Men, Bondye konn kote, Bondye konn kote l pral fè moun nan peye sa. Ou konprann sa m di w la, bebe? Lè Bondye fin jije moun nan, nan jou jijman, lè Bondye fin jije moun nan, si sa moun nan te fè sou tè a, li gen yon kote l prale. Si w te fè byen, ou gen yon kote w prale. Ou te konn fè mal, ou gen yon kote w prale. Gen moun e k ap preche w. Gen moun k ap preche w, k ap di, o, e, ou poukisa w pa konvèti, ou pa konvèti pito, poukisa e chemen sa w pran. Kè w pi pwòp ke moun sa wi. Pandan, e, Dofmy, pandan w ap di sa, m p ap site non. Men sa se bagay ki nan de pla men nou, nou konnen kanmenm. Sa nou konnen e nou gen prèv de li menm. Gen yon sè legliz ki antre anndan yon fwaye l kraze l wi. Dans un quart de mile, Kraze l Li di l fè rèv. Wi, li fè rèv e o nèg ki nan lavi tèl moun tèl moun nan. E se yon dyab li ye, li pa bon. Poutan podyab, moun nan on ti inosan. Nèg la pa gen anyen, manti. On sè legliz. Le pire, kisa l fè ankò? Mete ti bouch mwen blanch. Li kare dam nan ansanm avèk on lòt moun. On sè legliz. Sè legliz, ah, bon, m pa. Kan lòt moun nan ap pale avè l, li di, oh, e fanm nan se yon bouzen li ye, sesi sela. Kan e fanm nan k ap pale, kan e nèg la k ap pale a sè legliz la, l ap pale fanm nan mal. Wi. Kan e nèg la k ap, Kan l al pale avèk fi a, li pale nèg la mal. Yeah. Sa pa bon. Wi. On sè legliz. Ata yon moun konsa vin preche m pou m pran levanjil nan men l nan. Valè pastè k konn ekri m oh m wè. Bebe pa di sa, pa di sa. Non m p ap di ke bon yo konn mande m si m fè boul bòlèt. Nou pa di sa bebe. M konn di w non. Oh oh non. Ah monchè moun nan ki di w sa li konn gad videyo nou monchè pa di sa. Menm ke l konn gad videyo. Sa k voye l la. An an. Bon l konn gad videyo bon li menm ankò k konn ap preche m konvèti. W ap di m konvèti w ap mande m si m konn fè boul bòlèt. M pa dyab, m p ap sèvi dyab. Ou wè yo di ougan ou ye, m pa janm konnen ou t al ougan a son nonm ou ougan. Monchè. Tout moun di Kalezo ougan, mwen m pa janm konnen mwen m avèk ougan. Yon eritye m ye. M pataje enèji m avèk moun m sipoze pataje l. Yon eritye m ye. Bon yo valè gen bon e men kisa moun yo pa konprann. E w ap wè moun nan. Bondye di konsa, ak lang ou, bouch ou, ou adore l, fòk ou pa di vye bagay avèk bouch ou. Ou wè bouch sa, fòk vye pawòl betiz pa sòti ladan l. Moun nan vini l ap ba w yon konsèy, se joure l ap joure w, l ap ba w konsèy la. L ap di w, malpwòpte, afè Bondye pa kase kou w, ki bagay ou fè nan do w la? Pou moun sa pale m, pou m tande w. Moun nan wi, w ap di afè yo pa kase kou l, w ap mande mal pou moun nan. E Bondye di konsa renmen pwochen w. E li menm di w ankò, pa rayi lèlmi w, renmen lèlmi w tou. Ou pa ka ap mande mal pou lòt moun, pandan w ap mande mal pou lòt moun, pou lòt moun nan epi w ap di m konsa asèpte Jezi. W ap di m asèpte Jezi men w ap mande mal pou lòt moun. Mwen menm m ka di nou sa guys. Mwen menm m pa mwen menm son moun ki kare tout moun kap swiv mwen konnen m kare nan sans sa vre. Mwen menm m sonje e lè m te konn al legliz la lòt bò a. M ap di ki legliz. Mesye a tèlman bon moun, ansyen an bon moun, bon moun, bon moun, bon moun, bon moun ki te ka egziste. M sonje yon lè m pa al legliz, epi li di Fan, nou konnen m rele Stéphanie, li rele m Fan, m pa wè w Fan, fò m wè w, fò w vin legliz la. Wouch, m santi mesye a pran kè m. Mesye a pran kè m. E, s on moun ki gen, ki gen kapasite pou l konvenk moun si w ap fè yon bagay ki pa bon pou pa fè l. E depi l pale ou pa ka pa tande l. Mwen menm m te renmen tande l. M te renmen tande l. Frè pa m ou konnen se konsa ou konn rele m si w ap gade videyo w ap wè se de ou m ap pale. E ou se yon moun m ap toujou renmen. Kontinye konsa. M pa konn ki kote w ye kounye a, m pa konnen. Pandan l ap pale ansanm avè m konsa, madanm nan di konsa, Ann ale tande, m kwè e tan w ap pèdi la. Tan w ap pèdi. Ann ale. Konsa madanm nan di. So, tout sa yo se bagay kòmsi, si w di w ap koute pawòl nan bouch moun nan pou w di, bon wè poutèt sa l di a m p ap met pye m. Dayè moun pa met pye legliz pou moun. W al, ou met pye legliz pou nanm ou, pou fwa w. E sa fè mwen gen de pastè, m pa pran pawòl nan men yo. Paske m konnen gen anpil ki pa twò bon. Mwen menm m di sa klè, e pa manti m fè. Men sèlman m konnen pawòl li bay sou chè a li bon. E sa fè m pa al legliz pou pastè. M pa al legliz pou pastè. M al legliz pou Granmèt la. Lè fini. M pa al legliz pou moun. Moun pa sipoze al legliz pou moun tou anyway. Gen yon bagay moun yo pa konprann. Moun yo pa konn relasyon w gen a Bondye. Bondye konn kè chak grenn moun k ap viv sou tè a. E m bliye pasaj sa wi. Kèt kèt. Men Jezi t ap pale de yon de kanari. Anndan kanari a pwòp, deyò l sal. Genyen yo deyò kanari a pwòp men anndan kanari a sal. Ivy bebe map fè video e sak fè nou pa tande m pale wi. Pito pito deyò w sal men anndan w pwòp. Gen anpil moun deyò yo pwòp anndan yo sal. Ou konprann sa m di la? E menm jan lè Moyiz te peche nan dezè a, Moyiz panse, e Satan panse Moyiz pou li. Moyiz te peche men li pa t konn kilè Bondye te padone Moyiz. Li pa t konn kilè Bondye te padone Moyiz. Moun yo ap wè sa m di a paske m gen lontan m kite legliz. M gen lontan m pa al legliz. E m bay yo vin echape m. Nou gen pou nou ale legliz la lòt bò a. Fò n ale tande. Fò n al fè shopping pou n achte rad legliz pou n al legliz. W ap mennen m legliz bebe? Of course. Bon ou menm ankò te di m sa tou. Ou di m sa wi, ou konnen pou n al legliz. Ou te di m sa, mwen menm m ankouraje. Fò nou ale. Ya, nou prale. Mezanmi, e nou pa tèlman rete nan bagay labib. Ayisyen pa renmen ankouraje Ayisyen parèy yo. Ayisyen pete chanpay sèlman nan echèk. E pa tout. Paske m gen anpil bon bon kè k ap swiv mwen. Bon nanm. Bon moun k ap swiv mwen. Mwen menm ansanm avèk Dofmy. M pa ka pase. Wi, laplipa nan yo. M pa ka pase pou m pran tout moun pou m mete yo nan menm panye. M p ap janm ka fè sa vre. Sèlman m konnen anpil nan Ayisyen kontan nan echèk. Wè tankou si gon bagay ki rive nou la, w ap wè yo pete chanpay. Yes! Yes! Gen k ap di yo te bat bouda yo twòp. Yo fè djòlè twòp. Bon, mande Bondye padon. Ou ta vin pa ka viv nan peyi sa ankò. Ah, yo te kòmanse ap pouse bouda yo Etazini twòp. Yo pouse bouda yo twòp. E sa y ap di. Men genyen kè yo ap fè yo mal, yo p ap, yo p ap, yo p ap, yo p ap kontan sa. Yo p ap kontan paske sa rive yo. Men genyen k ap kontan. Men, e, si Jezi Kris ki te vin sou tè a, yon pakèt moun te kanpe anfas li, se pa mwen menm ki lòm pou moun pa kanpe anfas li. Fò w konnen tou, tout moun p ap janm renmen w. Tout moun p ap janm renmen w. Tout moun p ap janm apresye sa w ap fè. M pa gen, m fin, m pa gen pwoblèm pou sa. Ou renmen m, mèsi, mwen kontan sa, mwen renmen w tou. Ou pa renmen m, oke, m pa gen pwoblèm avè w, m p ap rayi w, m ap toujou souri avè w. Men gen limit, ou wè moun ki pa renmen w nan, gen limit ou sipoze ba li. Paske yon moun ki pa renmen w, li ka fè nenpòt aksyon pou l detwi w. Moun yo, moun ki pa renmen nou, bay moun sa yo limit. Pafwa ou pa konn kiyès ki pa renmen w bebe. Ya, bon. Pafwa w ap manje e w ap bwè avèk moun nan, ou p ap janm konn si l pa renmen w. Si w entèlijan, w ap wè sa wi. Wè moun ki pa renmen w nan bebe. Wè moun ki pa renmen w nan, li p ap dakò bati non. Al chèche konnen kiyès ki pa renmen w nan menm. Fò w konn moun ki renmen w, moun ki pa renmen w nan antouraj ou. Tankou w ap wè nou menm. Tout moun ki nan antouraj nou renmen nou paske nou konn ki moun nou antre nan antouraj nou. Nou konn a ki moun nou pale, nou konn a ki moun nou byen. Nou konn moun ki baz nou. La ou gen dwa di konsa, ok, m kwè nan Niki, mwen kwè nan entèl, mwen kwè nan lòt moun, lòt moun yo. Men, bebe, gen moun ki renmen gen anpil zanmi, moun ki renmen gen anpil zanmi yo, fò w ka analize, fò w ka di kèt ban m fè may mwen travay, ban m wè ki moun mwen sipoze kontinye fè wout la ansanm avè l, ban m wè ki moun m ap lage. Paske moun ki pa renmen w nan l ap retade w. Lè w di w ap fè tèl bagay, l ap toujou dekouraje w. Bebe, wè, men sa k nan tèt mwen pou m al di moun yo. Guys, ou menm ki fèk vini nan peyi Etazini, pa fonksyone avèk egri. Pa fonksyone avèk moun ki gen move kè. Eseye bat pou nou wè si nou te ka zanmi pèsonaj yo. E nou ka wè, mwen menm ansanm avèk Dofmy, nou pa tèlman nan fouti jèn tou. W ap wè kòmsi moun nou fonksyone yo se moun ki pi gran pase nou, pran konsèy moun ki ale pi lwen yo. Moun sa yo menm, e bon, m ka itilize mo sa, se son de moun ann di ki fin vann, ki fin achte tout, repoze yo, y ap gade kòmsi ki chita sou sa yo te travay yo te fè. Wè moun sa yo, y ap ede w. Gen moun ki p ap mete w nan bon direksyon an. E gen moun nou chita pale ansanm avèk, guys. Machin sa Dofmy achte a l pa t ap achte l. Paske yo tèlman montre nou bagay yo difisil, bagay yo konplike, bagay ki ka ba w gwo tèt, mal tèt, tout bagay nèt. Chita bò kote gran yo, w ap gran nan panse w. Ou sonje gon. Depi m piti mwen menm m pa janm twò nan fout timoun parèy mwen. M te renmen chita anba bouch granmoun. Granmoun te toujou ap rele dèyè m. Anba bouch granmoun toujou chita ap ranmase, ap tande, Wè travay k ap nan avantaj ou a? Travay k ap nan avantaj ou a e pa tout moun k ap fè w wè l. Ya, gon yon moun ki di m konsa, li di wè, li di wè si gen moun bò isi a w ap tande, y ap fè w pè peyi a, y ap fè w pa fonksyone nan peyi a. M wè peyi a fasil. Bon, e, Etazini se yon kote ou ka reyalize rèv ou. Si ou gen tèt ou ka posede milyon. Ok, peyi a fasil pou moun ki gen objektif, pou moun ki gen tèt, ki gen rèv, ki gen vizyon, ki vize lwen, lwen, lwen. Men si w pa gen, w ap wè l difisil. Se sa k fè w ap wè anpil moun etone pou machin sa Kalezo achte a. Bon, e. Yo di Kalezo poko ka achte l. Yes, Kalezo ka achte l. Lè m ap achte machin, gen moun ki di, oh, fò w gen kredi. Wi. M met tèt mwen nan lari a. Gen yon moun mwen pran, moun nan al avè m, moun nan pase nan plizyè dilè avè m. Gen yon ayisyen nan dilè, ayisyen an di ou te mèt pa gen kredi, m ap fè w achte machin nan. Wè valè moun ki gentan ap mande nou nimewo kote a. Ya, M pa fè pwomosyon pou li mwen menm. Si moun yo bezwen ekri m nan 772 621 07 09. 772 621 07 09. Bebe, lè misye kontakte, misye kontakte bank nan, bank lan di konsa, depi l gen tan, m ap finanse machin nan. Men ou pa wè yo te al gade bagay mwen yo, testaman, kòman bank statement, kòman, konbyen kòb mwen rantre, yo di, oh, ok, yo kapab, wi, m kalifye. Moun yo pa konnen mezanmi, yo pa konnen, e nou menm tou, nou pa gen pou nou di pyès moun anyen, donk ann kite yo toujou panse nou p ap regle anyen. Men ki sa k pase? Wè depi ou wè moun nan paske l la li bezwen li vle w moutre w li konn tout bagay li annik di w yon pawòl. Ki lè m poko ka gen kredi? E vre m poko gen kredi. Wi m potko gen kredi vre lè m te siyen machin nan pou Kalezo a. Nini pat gen kredi? Non. Anyen pa enposib pou nou nou menm. Men kòman m fè pou m ta nan peyi pou m pa al aplike pou kredi? Bon m gen akawont bank mwen mezanmi. E chak jou bank mwen ap ofri m kredi wi. Vini, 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 vini. Nou konn kijan, nou konn kijan m ye. Mwen si m di m ap fè yon bagay m ap fè l. Depi m di m ap fè yon bagay m ap fè l mwen menm. M pa pa alèz toutotan m pa fè l. Sèlman m ap voye yon gwo kout chapo bay Manmi Maud. E, woy! M gen Junior Bruno, Gina marenn mwen, Marie Jo, Papi Vovo, Manmi Vovo, tout moun yo. Paske gen de kòmsi antouraj ou genyen, yo fè w pa pè afwonte menm. Yo mete w nan bon direksyon an. Fanmi m yo, m ap voye kout chapo pou yo, pou yo tout nèt. Yo mete w nan bon liy, yo mete w nan bon direksyon. Paske tout sa ou te ka petèt pè fè, yo di w non. O sa e exit kote pou n al lekòl la wi. Ya pou rantre fè. si. Ou pa m konn wout yo. Manman m te toujou kwè nan mwen, mwen menm. Manman m te toujou kwè nan mwen. E sa manman m te toujou di m. Oh, m gen Iberta, Mesye Lens. E talè, wi. Sa manman m te toujou di m. Manman m te toujou di m. M te toujou ap esplike manman m rèv mwen, men sa m bezwen fè. Manman m te toujou di, kenbe rèv ou, pitit mwen. Pa kite moun dekouraje w. Anbrase rèv ou. Wè si David, ki te pi imilye nan fanmi l, ki pa t menm al lekòl, yo pa t mete l lekòl, li te devni yon wa, li te vin yon wa, e li te vin wa pèp Izrayèl la. Si w kenbe rèv ou, tout sa w vle vini an, w ap vin, w ap sa kanmenm. E Bondye ka menm beni w, ou pa t panse Bondye t ap rive nan dimansyon sa a avè w. M ap di mèsi avèk la fami Francillon Hyppolite, la fami Arius, m ap di mèsi avèk Mitch. Botanica! M ap di mèsi a Michelet Botanica. Mwen renmen nou fanmi an, mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou. Paske m leve nan yon fanmi ki gran, ki ban m yon pakèt konsèy, ki mete m nan yon bon vwa. Si fanmi m pa t pale avè m, yo pa t konn rele nan tèt mwen kote m ye a, m pa t ap la. M te konn tande manman m, papa m lè l te konn pale m. M te konn tande moun ki pi gran pase m e m te renmen chita pami les grands. Moun k ap pale, lè y ap pale ou kapte yon bagay. Se pa moun k ap pale, m pa t konn chita nan mitan moun k ap pale de fanm, k ap pale de kleren, moun k ap pale de rèv, moun k ap pataje rèv yo avè w, moun k ap di w a, men bagay ki, men nan kisa si w antre w ap fè kòb. Hein? Fò n fini ak videyo a, li twò long. Bon, ma fin pale avèk moun yo nan yon lòt videyo. Mèsi moun yo, mèsi, mèsi moun yo. Ivy chérie, mezanmi ann kontinye sipòte Ivy Hairstylist, jan yo rele l la, nan Miami guys. Ok, Ivy son bon moun ke m rankontre twò ta. Bèl nanm. M renmen enèji l ap degaje antanke yon jèn timoun ki sèlman gen 24 oubyen 25 an, ki gen yon bèl studio. M te fè yon videyo avè l deja. Mwen felisite kouraj li. M felisite kouraj li. Ok, m ankouraje w ma chérie. Fonse, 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 fonse. Chak grenn jèn k ap fè biznis, fonse. Nou enspire m tou. Malgre m se yon fanm ki renmen biznis depi lontan, nou enspire m, nou motive m plis de jou an jou pou m fè biznis. Mèsi tou avèk chak grenn pèsonaj. M gen pil pastè k ap sipòte m. M gen pastè Kanada, New York. M gen anpil pastè ki toujou ap rele m ban m konsèy. Mèsi pou sipò nou guys. Mwen renmen nou anpil. Tout fanmi Kologèt la. M renmen nou. Tout moun ki ap kòmante yo. M renmen nou, m renmen nou, m renmen nou. M renmen nou anpil. Sa sa ye la? Sa k tonbe devan bagay la? M renmen nou anpil guys. M ap priye Bondye pou nou. Nou menm ki gentan gen san konbyen jou depi nou aplike pou bagay Biden nan, an nou priye ansanm. E m panse n ap bon kanmenm, m ta renmen nou tout vin bò isi an la. Paske peyi a ofri nou anpil avantaj pou nou vin wè sa nou ka fè. Babay, se te avèk nou Madanm Amouche. Kologèt, kologèta. Babay mes amours.